M sot nan gym, pa vre? M al nan gym nan, m pa konn sa m al travay. Paske pa gen yon pati nan kò m ki ka repare. M ale pou sante m, m ka respire byen. M ale pandan m antre jodi a, m wè yon bagay ki make yoga, sa vle di gen klas yoga l fenk ap kòmanse. M antre ladan l, mwen m gad ki gad anpil fim. M panse lè m antre m anndan, moun yo pral fè mm, bagay afriken, m pa konnen, bagay Chinese, m panse yo pral fè m fè bri, bagay, paske konsa m konn wè balèn. Oh! Lè m antre anndan bagay sa, yo fè m pran, pou m pran pye m, pou m kenbe l, gade. M te ka leve pye a pou l rive kote, vant lan pa dakò. Ah! M rive yon kote, vant lan pa dakò. Bon, e sa m di nou, kò m yo chak divize, m pa konn sa youn ga lòt. M ka deside leve pye m, vant mwen pa dakò, pye a rive kote mesye oubyen madam nan di l rive a. E pa la m ko mouri. Gon kote m rive nan klas la, yo pase yon sant bagay. Apre sa, yo di m konsa, e fèmen zye m, eseye pa panse anyen. Ki bò? Malerèz wi. Pou ap di w malerèz fèmen je l pa panse anyen. Bon, e kounya pwoblèm vin nan tèt mwen. M rive kote m kriye! Anndan an, moun yo vin mwen.